Mesye, m pa konnen si nou wè sa m wè a non, mesye. Ki sa k ye, blan? Yon ti fanm ki kanpe anlè a, mesye. Nou konn kòman bagay la ye, mesye. Ou wè sa m di w la? Nou tout la dèyè fanm nan, e pa vre? Monchè, lè byen lontan m anvi. Tankou de kisa w ap pale la? Ti fanm sa k anlè a menm, pa wè? Kote? Men manzè anlè a menm. Oh, ok, ok, ok. Lè byen lontan m anvi manzè, nèg. M ap wè kiyès nan nou ki bon jènjan, sa vle di nou tout ap ale sou do pye a fanm nan, mesye. Eben, ok, n a pral wè, n a pral wè. Ok, mesye. Ki nèg k ap ale anvan? Ok, mesye, m ap ale anvan. M prale. Ok. Hello. Bonswa. Hello. Bonswa. M ka ede w? Wi, ou ka ede m. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ah, mwen pa twò pi mal non. Byen lontan m ap chèche yon moun tankou w. Oh, yon moun tankou m? Wi. Se wè sa ou pa nan stil mwen non. Kòman fè? Ya, cheri, m ka konprann m pa nan stil ou, men se yon lè konsa. Non, ou pa nan stil mwen. Epi m nan telefòn, m kwè ke ou ka ban m yon ti tan pou m pale silvouplè? Waw, poukisa pou mwen sa? Non, paske m pa gen tan, paske m ap regle yon bagay ki vrèman enpòtan nan telefòn mwen, ok? Eskize m, bye. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Mesye, jan m ye la, mesye. Misye flòch, wi. Epi tante chans ou apa. Mesye, mwen m gaye. Mwen konnen mwen, mesye, m pa nan kaka. Respè, wi. Mesye, m gaye. Gen Ledi. Wi, non. Gade tenten. Yo, plizyè fwa m wè w kanpe la, w ap fè bagay makak. Wè, jodi a, maryaj li ye, wi. M pa bezwen konnen vle pa vle maryaj, men mezire sa pou wè si sa bon pou ou. Nan kisa w pran la? Nan kisa w pran? Èske w pa enterese? Oh! 2020 ale, 2021 antre. Ale, ki tenten w ap vin di la? Ki tenten w ap vin di la? Wi, moun ap ba w maryaj, w ap fè makak. Nan bòlèt pou wè maryaj, ou tande? Konsa menm 2021 montre mesye yo blage. Tande non papa. Yeah man. Sa gade men, JL la e konsa k manzè ye echwe men. Ti bèt ou echwe. Ah, e sa ou pa gen pawòl men. Mwen menm Dave la men, mwen pa echwe nan sa men. Ah, ou pi mal toujou. Mwen lage sa sou chak mwen. Ou pa gen pawòl pou fanm sa men. Yeah, m lage men. Respè papa. Respè. Bonswa. Bonswa, m ka ede w? Oh, cheri m renmen w wi. Ou renmen m? Kòman ou renmen m nan? M renmen w kòmsi w pa renmen m? Oh, konsa yo aprann ou blage? Bon, y ap koze avè w, w ap vin di m konsidè konsa yo aprann mwen blage. Oh! M renmen w, di m sa w ap di m nan, di m sa w ap di m nan, m cho. Kòman pou m di sa m ap di w la? M cho, di m sa w ap di m nan cheri. Kòmsi w pa renmen m? Cheri, m pa renmen w, m pa renmen w. Gade to w, nan pye poul w ap pran koze w. Gade w. M pa renmen w. Gad yon pwoblèm mesye. Yon ti moman m kanpe la, m pase yon move moman wi. Oh. Ti, lè m ap kalkile misye, Ti Bèto pa bon. Vye djèdjè sa yo, nèg sa yo pa bon. Nèg sa yo pa konn koze ak fanm. Lè m gade JL ankò, yon tòg ki demontre li konn pale ak fanm, grimas la pa konn pale avèk fanm. Lè m gade ankò, nèg Devens ankò, ah, nèg sa yo se yon vye djèdjè ye. Mwen fò m jwenn madanm pou m bo sou fanm sa kanmenm. Se, m ap al wè. Hello, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen. Anfòm? Wi, m ka ede w? So m wè w kanpe la, m santi m ta kanpe bò kote w. Ou ta kanpe bò kote m? Yes. Poukisa w vle kanpe bò kote m? Paske m wè se yon bèl timoun ou ye. Oh, ok. Bon cheri, ok, m pap ba w manti. Yo machin sa se pou mwen. E tou mwen gen kay, mwen gen bèl kay, epi tou m ta renmen se ou menm pou ta viv nan yo. Ou gen machin, ou gen bèl kay. Yeah. M ta renmen se ou menm ki pou ap viv nan kay mwen, epi se ou pou ap moute machin mwen pou nou. Se yon moun konsa m ap chache. Ok. Wow. Ou ka mennen m lakay mwen? Oh! Pa gen pwoblèm cheri. Wow! Kite kle m nan lakay la. Kle la pou degoutan. Oh, bebe, sa w fè la cheri? Kèt, gad on pawòl mesye.